Gloire soit au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Souviens-toi du jour du Seigneur pour le sanctifier. Les dimanches, tu garderas en servant Dieu dévotement. Troisième commandement de Dieu. Sè m avèk frè m yo, mwen salye nou tout e nou ta vle pale nou du troisième commandement, le dimanche à sanctifier. Twazyèm kòmandman, li mande nou pou n sanktifye dimanch, pou n mete l apa pou Bondye, pou nou sèvi Bondye, pou nou lapriyè Bondye. Le dimanche, c'est le jour consacré au repos et à la prière. Èske dimanch la se menm bagay avèk saba? Non. Saba soti nan mo ebre Shabbat ki sinifi repo. Dans l'Ancien Testament, patikilyèman nan senk premye liv Labib la, Lalwa, la Torah, le Pentateuch, te gen prè d'une dizaine de fwa Bondye te bay pèp Izrayèl la lòd pou l obsève le Shabbat, ki korespon a notre samedi. Tandiske Shabbat, donk se te dènye jou nan semèn nan. Yo di w Bondye te kreye lemonn an 6 jou, epi setyèm jou la li repoze l. E se sou modèl sa ke jwif yo tou, yo mande pou repoze le dènye jou, pou tout moun k ap travay avèk ou, ou ba yo repo dènye jou lasemèn nan, e le Shabbat, dènye jou lasemèn nan, se lè sa pèp jwif la yo te abitye al nan tanp de Jérusalem, e aprè la destriksyon di tanp de Jérusalem an lane 70 aprè Jezikri, chak Shabbat, jwif yo toupatou kote w ye, y ale nan sinagòg pou y al lapriyè, pou li lè psòm. Donk Shabbat, saba se dènye jou nan semèn nan, men èske dimanch se premye jou nan semèn nan? Se sa yo te rele an ebre Yom Rishon. Poukisa kretyen yo nou adopte dimanch olye de Shabbat, saba, samdi dan Lansyen Testaman? Se pou de rezon prensipal ki fè ke kretyen yo, eskize, kretyen yo te adopte le premier jour de la semaine, le Yom Rishon, le dimanche, ki sinifi jour du Seigneur. Premyè rezon, se paske Jezi te resisite. Jezi te leve byen vivan premye jou de la semèn, yon dimanch. Or, la résurrection de Jésus se pi gwo evènman ki egziste, ki kapab egziste. E evènman sa a, li te pase le dimanche, le premier jour de la semaine. Dezyèm rezon ki fè ke kretyen ta adopte le premier jour de la semaine, le dimanche au lieu de sabbat, se ke gon dezyèm gwo gwo evènman ki te fèt yon dimanch, premye jou lasemèn. Se la Pannkot, lè Lespri Sen an desann sou apot yo, apot yo ap pale an lang, e gen prè de 3000 moun ki konvèti. La Pannkot, se egalman la nesans de legliz. Legliz la pran nesans jou la Pannkot e Lespri Sen an li desann sou yo. Donk, akoz de sè de gran evènman, la rezirèksyon de Jezi ki a eu lieu un dimanche, le premier jour de la semaine, Yom Rishon, e akoz de la Pannkot tou, ki te fèt le premier jour de la semaine, kretyen dè le debi te pran abitid reyini non pa le saba, men le dimanche. Se konsa nou jwenn nan Actes des Apôtres, yo di le premier jour de la semaine, kretyen yo, en parlant des apôtres, les disciples de Jésus, yo reyini pou lapriyè e la fraction du pain, sa vle di pou Lekaristi. E nou wè tou, lapot Pòl te pran menm abitid la tou, yo di w dans les Actes des Apôtres, kòman yon premye jou lasemèn, ebyen Pòl t ap preche, preche, preche a te long, epi te gen yon ti jennonm ki te chita sou fenèt la, aletaj, se te yon mezon wot, epi Pòl ap pale, epi li te kòmanse aswè, epi gon dòmi ki vòlè ti gason, li tonbe anba, li mouri. Epi Pòl pral pran ti gason, epi li pral resisite l. Sa te fèt yon jou de la semèn. Donk, premye kretyen yo, sa te fèt le premier jour de la semaine, le dimanche. Donk, premye kretyen yo te pran abitid pou yo reyini yo, pou bay lapawòl la, pou yo pataje le pain, la fraction du pain, selebre Lekaristi le dimanche. E se poutèt sa, tout kretyen yo obsève le dimanche. Les chrétiens grecs orthodoxes ki gen syèj yo a Konstantinòp, ki gen yon patriyach kòm chèf yo, ki te separe de Legliz katolik womèn an lane 1054, yo obsève le dimanche tou. Les catholiques, yo obsève le dimanche. Tout pwotestan yo, yo obsève le dimanche. Advantis yo menm gen 7 kalite advantis diferan. Ebyen, gen 6 branch advantis ki obsève le dimanche, se yon sèl ki obsève le saba. Sa yo rele advantis du septième jour. Donk, obsève saba, se te bagay Ansyen Testaman. Donk, branch advantis sa, ki yon branch disidant, ki separe de lòt 6 legliz advantis, paske yo gentan fann kon yon grenn zaboka, se li menm sèl. Donk, yo pa fouti gen rezon kont tou lè katolik, tou lè òtodòks, tou lè pwotestan e tout lòt relijyon kretyèn ki egziste. Mentnan, kijan pou nou onore Bondye le dimanche? Toudabò, se lamès. Ou ale lamès chak dimanch, ou patisipe a lamès la. Avèk kò, avèk lespri, ou pa rive an reta. Se konsa ke, si mentnan ou malad, ou kapab pran lamès la lakay ou, swa nan radyo, swa nan televizyon. Mès lasemèn pa ranplase mès dimanch. Ozetazini, o Kanada, yo fè mès le samdi swa, se menm tèks yo, se menm litirji a. Alò, mès samdi swa, li kapab ranplase mès dimanch la, paske dimanch la sanse, jan, swivan abitid jwif yo, li kòmanse depi lavèy oswa. Men si w kapab pran mès dimanch tou, enbyen li mye. Men si w pa gen anyen, ou pa malad, pa parès, neglijans, ou pa al lamès le dimanch, ou komèt yon peche grav kont le twazyèm kòmandman ki di, Souviens-toi du jour du Seigneur pour le sanctifier. Mès nan televizyon, nan radyo, se pou moun malad. Lè w ap asiste mès nan televizyon, yo pa kapab email losti a ba ou. Donk, si ou pa malad, ou sipoze le dimanch pou ale lamès. Answit, e kòman onore Dye le dimanch, non sèlman ou ale lamès, men ou evite lèzèv sèvil non nesesè. Èv sèvil la, se lè yo rele èv sèvil, se lè kò a fè plis travay ke lespri a. Donk, yo mande w pou pa fè gwo travay le dimanch, pou wè travay jaden, gwo travay sa yo, travay pou fè lajan. A se moman la, ebyen, Bondye pa beni travay le dimanch. Natirèlman, gen ti travay ou kapab fè, ou fè manje, ou fè ti lesiv pou pitit ou al lekòl, prepare inifòm lekòl pitit ou. Donk, ti travay lejè, lejè. Men gwo gwo travay w ap fè pou travay fè kay, brase, masonri, nan gwo gwo travay sa kote kò a gen aktivite, w ap fè l pou kòb, ebyen Bondye p ap beni kòb sa yo. Alò, èske gen de travay ou kapab fè le dimanch, gen de bagay ou kapab fè le dimanch? Wi. Yon travay, pa egzanp, pou la gloire de Dieu ki konsène zafè Bondye, bay pou legliz la, oubyen si se yon charite, yon moun ki malad, pa egzanp, ou se doktè, ou se enfimyè, ou oblije travay le dimanch, paske toujou moun malad, lopital pa janm fèmen. Ou lapolis tou oblije travay tou, paske sinon zenglendo ta vin anvayi nou. E si gon dife k ap pran nan kay, ou menm ponpye, ou oblije. Donk gen de travay ou kapab fè. Li se yon bagay ki endispansab, se yon bagay ki nesesè. Men, fè nou atansyon pou n pa fè travay di. Bondye ba nou 7 jou nan semèn nan, jou sa se pa l. Donnez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Respekte jou sa. Gen 168 è nan semèn nan, Bondye mande w kèlke zè, ba li l. Donk, dimanch la, se yon jou pou ta al lamès, ou lapriyè, ou tande bèl ti mizik, ou fè de bon lekti, ou li labib ou, ou li yon lekti senp, ou pran kèk fim relijye, e ou gen dwa mache, ou al nan restoran, ou al nan pak, kite timoun yo jwe. Se tan pou repoze kò w tou, paske kò pa fè. Ou pa ka tout tan ap travay, travay, travay. Finalman, epi w ap tonbe malad pou repoze w, epi se tan tou, dimanch la, pou nou rete an fami, pou pale avèk papa w, manman w, frè w, sè w, mari w, madanm ou, pitit ou. Paske souvan, pafwa nou pa gen tan pou nou pale avèk timoun nou yo. Donk, tou sa, li enpòtan. Alò, sanktifye jou dimanch la, respekte jou dimanch la. Epi gen anpil moun yo egzajere nan sosyete nou an. Kounye a, gen sèten peyi, se yon pakèt spò, spò, moun yo pa menm pran tan pou al lamès, se kouri al nan spò. Legliz yo vid epi stad yo menm, yo foul ak moun. Pap Franswa te oblije kouri dèyè moun yo e pou sa. Donk fòk nou pa egzajere nan sa n ap fè. Epi gen de distraksyon tou, enben yo pa fèt pou yon kretyen, sitou si se jou dimanch li ye. Jou dimanch se jou pa Granmèt la, si w vle Bondye beni w, si w vle Bondye regle zafè w, respekte dimanch la. Dimanch la se pa tan w ap pèdi ditou, tan ou pase ak Bondye se pa tan pèdi, se tan ou ganye byen okontrè. E difèt ke w te bay Bondye jou dimanch la, w ap wè semèn nan ap pase e pi byen. Donk, li rekòmande nou dimanch la sou pèn de peche grav. Ou pa al lamès, ebyen w ap fè yon peche. Donk, ale lamès la, si w ka al lasemèn tou, ebyen, trè byen. Men, mès lasemèn yo, li pa ranplase mès dimanch la. E si w ap travay lopital, pa egzanp, ou oblije travay dimanch, ebyen, aranje w, jwenn yon ti mwayen, menm nan brek ou, nan tan de poz yo, pou w pran mès la, swa nan radyo, swa nan televizyon. Mwen swete nou ke na va toujou respekte, sanktifye dimanch, na bay pitit nou bon egzanp pou nou ankouraje yo sanktifye le dimanch, e Bondye va beni nou, Bondye va beni travay nou, Bondye va beni kay nou, Bondye va beni tout sa nou fè, tout pwojè nou tou. Par l'intermédiaire de la Vierge Marie, mwen beni nou tout nan non Papa a, nan non Pitit la, nan non Lespri Sen an. Amèn.